Avan w soti, fò m chache ba w direksyon. M pral sone mèt la pou m konnen sa k genyen nan kay isi. Le roi des grands Sabaoth. Kiyès ki rele m la? Kiyès ki rele m la? M pa bezwen di w anyen, ou gentan wè tout bagay. Ou rele m jodi a se pou yon dosye. Pa vre? Wi. Nou rele m pou yon dosye. Pou dosye sa nou rele m nan, dosye a pa piti, li pa gwo, li pa anpil. E m wè gon dam k ap pèsekite nou nan dosye jèn gason an pou dyab la ki antre la. Wi. Men, bèl fanm sa, man, li pa piti. Levanjil la pa piti, levanjil la briye anndan l, li branche, li fè grap anndan l. Tande? Men gason sa, e ou wè nan sitiyasyon li a, se yon gason ki te gon fanm ki te zanmi l, yo t ap mache ansanm. Men fanm sa, se li menm ki mete gason an nan eta li a. Li fè l fou, ap mache. Men bèl fanm sa pa la ankò. E dyab la ap manje l. Wi, li te vyole kondisyon. Men, gon gason ankò m wè ki te nan sen fanm sa ki rele Malfwa. Malfwa anndan la. Wi. Mwen m pa desann fasil mwen kriminèl. Men lè m desann, e latè mwen k an danje. M wè tout sa nou fè, nou poko janm ka bon. Men fanm sa, l ap pèsekite nou anpil. N ap pran chans, nou prale ankò. Men, rekiperasyon sa n ap chache a l pa fasil. E mwen menm, m gen 4 je. M di w li pa fasil. Paske m wè w rive pou fè atanta pou leve gason vin avè l deja. Wi. Men, fòs priyè dam nan, li kouri dèyè w. Kouri dèyè. Men kounya la, m wè jwèt la konplike, ou pral pran dènye chans. M pral voye w ale. M pral voye ale. Wi, m pral voye ale. E pa mwen ki di m prale. Wi. Ban m mouchwa ak nan. O dyab la, fò mwen fè sa. Mete w gou fè a, yo gou badik. Nèg pa kout foul la bro. Nèg san konprann do pa do. Ouvè de men w. Mwen desele. Mwen tou ale wi. Ok. Mwen wè 3 zanj ki akonpaye w. Kote l fè la? Syè! Ou kwè pou nou pa ta gen pari sa? Ou kwè pou nou ta vin wont la? Si se pou nou ta vin wont la, y ap tou pèdi konfyans nan mwen. M pa kwè. M pa kwè y ap kite sa fèt danje malè. M pa kwè y ap kite sa fèt kriminèl. M pa kwè. M pa t ap ka mache nan bouk la. Paske twòp moun kwè nan mwen. Epi pou ti defi sa, pou yon ti levanjil tèt mare panse ke li ka vin leve l nan men. Chak mwen chita pou kò m, se li menm ki pati nan tèt mwen. E m pa konnen sa k pwoblèm nan. M ka monte sou resif, m pa konnen. Onè. Ah, Malfwa monchè, onè. Atò, jan ou menm konnen prensip yo. Men Malfwa, gon bagay tou fò chanje ekipman an. Monchè. Monchè. M mete yon lòt, m wè m pa sanble anyen menm. Men sa m wè m sanble m son kalifa. Wouch, manman. E twò sal la, Malfwa. Oh! Ton John, li vann chè wi. Merde! Nan nenpòt. gwo chasè, wi. Li soti Etazini. Oh! Ah, ou konnen m pa met bagay Ayiti, mwen. Non, depi w wè l sou ou la, ou pa bezwen pè. Wi. Sanble Sakis ki voye l ba ou. Sakis, wi. Pa nèg konn fè mizik afriken an. Sakis? Sakis. Sakis. Lè m pa konn yon moun tande m pa renmen lè moun ap di m sa non. Ah, malfra, mwen m pa ka konprann ou. Men, menm kamyon chaje yon bò pi fò. Ah, monchè. Men l panche nan pye w. Koulè tèt mwen. W ap pran pou malfektè. Koulè tèt mwen, koulè pye m. Oh. Men pwoblèm. Ebyen, sa k pase? Ki bon van pou ou la? Monchè malfra, m gen yon pwoblèm k ap la. Ou konnen bagay, dyab sa ou te vin pale avè m nan. Nou fè tout sa nou konnen. Nou gen yon anpechman. Men kounye a ou fè m konprann gen yon levanjil tèt mare k ap bay pwoblèm nan. Bon! E pa 4 sa fèb sou senkyèm fwa wi. Nan lakou la la wi. Mwen menm, m ap atake l jisko zo. Paske gon bagay ou pa konnen. Fòk m wè si l bon ak si l pa bon. E pou l fè l pou l bon. Paske gon seri de levanjil, se plat manje yo pral veye lakay moun. Jou dimanch pou yo konn ki manje k pi gou. Yo p ap moute chodyè lakay ou. Pa gen bèt di konsa levanjil. Men mwen m tonnè kraze m an san. Depi l pa rete, m ap fè l pile yon bagay ki pi bon pase krache. Mwen menm fè pou yo. Sonje m pa janm tande, m pa ka tande lè w ap di konsa levanjil. Mwen nan e dyab li ye wi. Epi dat sa ou menm ou pa janbe l, ou pa travèse l? Rasin li janbe chemen deja wi. Kòman janbe chemen an? Oo. Kòman l fè janbe chemen? Monchè, jan bon moun Ton John, ou son moun nòmal. M pa ka rele w bon moun, ou son notab nan bouk la. Monchè ti dam ou an, pale avè l. Kòman pou m pale la? Vye malfektè mona sa. Se mona pye sa pye ga wi. Mona pye sa gout di wi. Epi nou kite l ap triyonfe konsa nan zòn nan? Anben li pral atake ti foul la tou wi. Ki pitit? Pa m nan? He! Mwen! Kote m pase batiman a vapè pa pase la. Kote m pase, m mete pye m, twou a fouye. Kote m met pye m, zèb pa leve la. Ki moun m wè k ap priye pou ti foul la? Mona! Ou chase bagay ou met sou tifi a. Kòman ou chase? E Mona vye lougawou li ye. Enben, pou l chase l, èske l konn sa k sou pitit mwen an? Bon, Mona pa moun non. Pwòp moun Mona genyen. E wè dam sa wè m li pa konn moun non. Si l te konnen kiyès ki Jennifer li pa t ap bat mouda konsa pou l ap gate plan m konsa. Fò m ale nan raje a pou m siveye l kout. Pou m siveye l kout pou m konn tout sa l ap fè pou m ka fè sa m ap fè a. Paske dam sa soti pou l gate tout sa m ap regle. Epi li p ap kapab non. Li poko konn kiyès ki Jennifer. Èske w al manyen mal? Bon, men l sou tèt li. Oh! Kòman men sou tèt la malfra? Pale pou m konprann non menn. M tande yon pakèt vye som, m tande som, yon pakèt vye som. Ou tande som, yon pakèt vye som? Malfra m manke konprann wi. Anben konsa lougawou ye wi. Lè w deyò a, ou te pi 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 ou panse levanjil, ou panse levanjil. Men levanjil ou di m li ye, si w di m li levanjil, m pa kwè l gen rapò pou l al dèyè tante pou l di w l pral retire sa k nan tèt pitit mwen. Mwen menm, m ap ba l yon pokan. Monchè Ton John, Mona, gen lè kòl ki levanjil. Men sa n ap fè, men sa n ap fè. N ap fè yon triyo 3. Tande, tande sa m di w la. Mwen menm ou menm, ti lèzanj mwen an li soti pou l manje a. Epi n ap lage, n ap lage nan mouda l pou n wè èske 3 kont 1, kiyès k ap viktim? Se pa li menm k ap viktim. Ton John, m pa kwè m ka goumen anba Mona non. Ebyen, ou mèt retire kò w nan kan pa m nan. Non, m ap la. Al jwenn Mona. M ap la, Ton John, m ap la. Kòm ou se yon gwo fòs pou mwen. Men. Nan mwen menm avèk Mona, kiyès ou, nan kiyès ou kwè? Mwen menm avèk Mona. Nan nou de a. Kiyès? Ton John, mwen, e Sen Toma m ye. Lè m a wè, m a kwè. Ebyen, ou pa ka mache avè m. Ou pa ka mache avè m. Ou mèt ret nan wout. Non, m p ap rete. Pa mare pye m. M p ap rete. M p ap rete. Paske si w pa kwè nan mwen, ou pa gen anyen w pral defann. Mwen, preche ti fou la. Preche li. Mwen, m pa ka wè ti moun yon kote pou m pa di w sa. Sa bagay, pa mete m nan lari. Pa di mwen. Ebyen, sa w ap di a pa verite, kòman w fè di m pa mete w nan lari a? Ou pè Mona? M reziye m. M adye mwen. M pa konn Mona tou non. Kisa m ta pral di l? Oh! M konnen l? On gwo fanm. Nwa. Bout foule. On boul grès depi w di bout foule. Oh! Ann ale malfra. Bon, li pa ko vin ba w levanjil la la? Mwen menm. M t ap fè l pran 3 so. M ale. M ale, Ton James. On blag. Oh, ti cheri, kòman ou ye? M anfòm, e ou? E pa m pa janm wè w. Bon, ti monte vini non, paske kote ou ye a gen solèy. E pa sa, sa w regle menm? Ah, mwen anfòm wi, m poze. Ah, sa pa enpòtan. Bagay sa w regle pa enpòtan pou kounya la. Se bagay lajan k nan tèt mwen la. Paske nan sitiyasyon m ye a la, e pa bagay sa yo ki enpòtan pou mwen. Se di m, bon, ou te di m konsa papa w ka fè m jwenn kòb la. M panse w te bay vag avèk bagay sa wi. Bay vag? Kòm ou pa janm tcheke m, ou pa, ou pa. Ou kwè m ap janm bay vag ansanm avèk bagay sa toutotan m pa jwenn kòb la? M ap mache chache w nan tout raje yo la, m pa janm kwaze w sou chimen m non. Enben ok. Sa w fè, w ap twò, fò w ale ansanm avè m kounya wi, m pa bezwen tande pou w ap pral di m konsa, swa papa w pa la, w ap pale a papa w. Non, fò m ba ou rezon ki fè ou twò pa wè m souvan, paske m gen yon bagay m t ap regle. Bon, m pa di m t ap regle non, m ap regle, paske sa m ap regle a l poko fini. Enben pa gen pwoblèm, w a gentan eksplike m sa yo, w a gentan eksplike m sa yo aprè, paske w konnen se kòb la m bezwen. W wè kounya la, anyen sou chimen m pa enpòtan ke jwenn kòb la. E konnen w pa konn nan ki sitiyasyon m ap viv wi. Ann tou ale ansanm avè m ann al kot papa w, paske mwen menm m santi m pa ka rete sou bagay kòb sa ankò. Ebyen n ale. Enben pa gen pwoblèm non, mèsi. Anfen, ou konnen wè, m ap jwenn kòb sa menm, paske pou dat m ap chèche w wè se jodi a m vin kwaze ansanm avè w. M pa ka pa jwenn kòb sa vre. Pa bay manti menm. Wi, mesye, kounye a m ap resi jwenn jistis mwen a Mona. Wi. Men wi, m ap resi jwenn jistis mwen a Mona menm. E m konnen John, John pa ban anyen frèt. Wi. Ah, mesye. Kounye a, m pral pran pòz, m pral lakay li la, m pran pòz. M byen avè l. M ap antre anba l. Wi, e m konnen John pa ban anyen frèt. Wi, kounye a la, m ap kanpe sou de ran pou m ap ri Mona. Kounye a la, m pral pran pòz m byen avè l la pou m wè figi l k ap pase. Wi, kounye a, ah, mesye, ah, John, wè John, John bon vre. M al lakay John mesye, pil lajan atè, gen lè l bay kontra. Dyab sa pa manyen frèt vre non. Wi, kounye a Mona, Mona pa ka fè frekan avè m menm kounye a. Kounye a jwenn bouchon mouda l. Wi, kounye a Mona jwenn bouchon mouda l. Se byen l pa mache la jezi. E sèl lajan wi ki te ka fè nou pran tout sa sa yo la. Prèske rive. Kout kout m gentan ba. Nou gentan rive, se la wi, nou pral vire. Ki bò? La. Talè, e pa lakay ou non m di w pou w mennen m. Sa vle di, talè, ban m di w. Sa vle di paske w wè m nan nesesite m bezwen lajan w oblije ap pase m nan betiz. Si m te bezwen vin konn kay ou, m t ap di w ti cheri mennen m lakay ou nou zanmi, m ap vin lakay ou vin fè jounen avè w. Se lajan m di w di papa w ka rete lajan pou mwen. M di w mennen m. Lè w ap antre kay bòkò, ou wè drapo, drapo tout koulè wi, pou w gentan konnen se yon kote w ap antre wi. Se pa sa yo ki enpòtan. Epi ou poko menm rive. Ou poko menm rive ou gentan cho konsa. Ki bò n ap pase? Gade, menm yon wout pa gen. Mezanmi o! E sèl lajan ki te ka fè m ap fè sa m ap fè yo la. Men, la m ap antre a kay bòkò a. Ki bò? Men pa gen pyès kwa, pa gen pyès drapo. Ou konn wè bagay vye kwi, bout balèn, anyen m pa wè la non. Ki bò? Ou pa vle yo pale? Talè, pinga e nan betiz w ap pase m non. Ou genlè panse tèt mwen pa nan men m paske m bezwen lajan. Si w konnen se nan betiz w ap pase m. Jan w ye a la m ka bay ou nan yon dyab m fè lajan m bezwen an wi. Paske m pa t di w m te bezwen zanmitay. Nan pwoblèm m ye a la e lè sa m ta nan bezwen zanmitay. Ou wè m ou pa konnen m. Di m ki wout pou m fè la pou m al lakay ou. Paske kay bòkò m te di w pou te mennen m kay papa w. Sanble w pa menm konn kote papa w ap travay la. M ale tande. Paske m wè nan betiz w ap pase m pa Vin pale w non. Vin pale w kounya pou vin mete m chita pou m ap pase jounen lakay ou. M vini. Kounya men l pral antre anndan lakay li pou l mete m chita. Ah, ti cheri kot kot sa la? E sa m te vin montre w mèt ale. Kòmsi w pa konn fè ti jwèt, ou pa konn fè ti jwèt, ou pa konn bay ti blag menm? Ide nou sou lajan twòp. M pral gen lajan vre. Oh! Gade. Wi! Men lajan! Ou, se sa yo m te wè a! Se sa yo, ah, se la lajan m yo te vini! Kounye a se la papa pral annik, m ka kòmanse manyen? Non, pa manyen. Ooh, enben m pa bezwen manyen an la pa enpòtan paske tout nèt pral pou mwen. Ooh, oh Jezi m pral gen bèl kay, m pral gen bèl machin, gade lajan m yo. Ti cheri, m pa ta ka pa rankontre w vre. Kounye a la, se al chache papa w, epi pou tout bagay regle. Ok, m pral eseye rele l m wè l te chita deyò a, m pa konn si l gentan leve. Gade, gade, se lajan sa, se koulè sa yo wi lajan te ye sa m te wè yo. M ap fè w chita epi m pral rele. Blag nou t ap bay tande, ou pa bezwen fache tande. Se blag nou t ap bay. Ou pa bezwen fache. Kounye a la m mèt chita? M mèt chita. Pa gen pwoblèm. Bon, ou mèt te fè m fè jounen an la. M ap rete. Jezi se linik esperans, se li sèl ki bay asirans. Depi maten, gen anpil bagay pou m fè wi, anpil travay pou m fè la. Veso yo pou m lave. Wouch, travay la anpil wi epi m. Adye! Yo toujou di w se bon zanmi w li menm k ap trayi w vre. Inosan vre! M ap pran pòz m byen avè l. Pa gen pwoblèm. Marimona! Oh! Kòman w ye la frè m? Frè m, kòman w ye? Kòman sante a ye? Anben, ak Jezi, nou pa pi mal. Ok, Bondye beni w frè m, se sa. Ou konte pran Jezi wi. Ah, bon, m ap pran wi, men prèske. Paske ap vrèman gen yon bon chanjman lakay ou. Bondye bezwen w. Monchè, mwen Mona, m bezwen eskize w. Ah, pitit mwen. Pou sa k te pase a, m konnen nan lavi a depi w kenbe moun nan kè ou p ap rive kote w pral rive. Non, non pa gen sa, m pa gen w nan kè, m pa gen w nan kè. Wi sèlman yon bagay ki pase, ok, ou kapab pale avèk bouch ou, ou ka di tout sa w vle, se paske ou pako konprann lavi a. Paske Bondye lè l bay yon lòm bon konprann, ou konprann nan tout sans. Ou gen sa w ka fè, ou gen sa w pa ka fè. Ou pa kite lespri w gide w mennen w nan lanfè. Paske Bondye li menm li ba w yon lespri limyè ki pou montre w ki kote ou prale, nan ki wout ou prale, ki sa w ap chèche. Vrèman direksyon an se direksyon syèl la. Kote ki vrèman genyen lapè e lajwa. Kote ou pral repoze nanm ou ke ou va viv pou letan e letènite. Mwen menm pa gen mil dwa pou m kenbe w nan kè cheri. Ok? M pa ka jije w. Pa e nan Jezi ou jwenn moun sa yo. Wi. Oh, moun tankou moun la. Oh! Moun lafwa tankou w. Wouyy! Si gen 15 moun an Ayiti tankou w, peyi a pa nan eta sa non. Wi. M konnen si m fè w mal, ou pa kenbe m nan kè. Ok, ou pap chita? Ou rejte m. M ka ofri w chèz, ou pap chita? Wi, m ap chita, m ap chita. Wi, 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 m ap chita. Non, chèz wi m t ap ba w. Non, m ap chita, sè Mona, m ap chita. Ok. M ap chita, m ap chita. Apre sa, kòman bagay yo ye menm? Tout bagay byen wi. M wè jodi dimanch ou lakay ou pa al legliz. Ah, m sot legliz la la wi. Okontrè, pita m gen pou m ale nan sèvis legliz la. Ou konnen m p ap lage pye Bondye m nan pou yon segonn. Paske tanp Bondye a se ladann pou m al reyini, se la pou m al bay Bondye glwa. M sipoze ale. Monchè, sa m di w, sè Mona, m pa gen pwoblèm avè w. Ou gen ti dlo, ou mèt voye m achte l. Ou gen ti manje, ou voye m achte l. Non, ou pa bezwen fatige w, pitit mwen. Ou pa bezwen fatige w, frè m. Ou gen ti travay la la. Bondye tande w, wi, nan sa w ap di a. Wi, ou gen ti travay la la. Rele m al nan jaden an pou ou. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pou jan nou konnen nou te ayè. Men kounye a, nou vin chanje. Ok. Men mwen m pa t janm gen pwoblèm avè w non paske si sa k fè nou pa kanpe pale nou pa prèske gen anpil bagay pou n ap di ke ou ta renmen tande e ki t ap bon pou zòrèy ou se paske ou te malen, ou malen paske detan m ap pale ansanm avèk ou pa vle tande pawòl Bondye a e vrèman se pi bon medikaman m te kapab ba ou pou nouri nanm ou men ou pa t vle tande l ou pa vle tande l menm. Ki chwa w vle fè frè m? Pandansetan ou vin lakay mwen, men se ti pawòl la Bondye mete sou kè m pou m di w, fò m ka di w li. Mwen pwoblèm m gen avèk sa moun la, moun levanjil sa yo, yo pi pòv pase yon moun. E pwoblèm sa fè m pa ka, yo di depi w ap sèvi Bondye w ap pòv. Non, pa di sa. Se paske w poko fin nan richès sa. Anndan Bondye gen yon richès ladan l. Ou pa ka pòv. Men, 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 men. Ah. Paske. Nonm ou rich. Pil pastè yo men gwosè vant yo. Y ap manje bon manje. Ou menm ou pral lakay ou. Ou pral dòmi tou grangou. Timoun ou al dòmi tou grangou. Poukisa nan kòb ofrann nan ou pa ban m bagay pou al manje? Se pa pou pastè ou konvèti, se pa pou pastè ou pran chemen legliz. Ou pran chemen legliz, ou konvèti, ou bay Bondye nanm ou. Ou tande? Ou aksepte bay Bondye nanm ou pou sove. Men ou pa fè l pou pastè, ou pa fè l pou fidèl, ou pa fè l pou jan de moun ou wè ki konvèti, men nan pozisyon yo ye. Bondye di w pa jije moun. Si w jije moun, se menm jan an la va jije w tou. Ou ko konprann? Paske tout moun gen volonte pa yo, chak moun sèvi Bondye yon fason. Gen moun ki kapab pran pozisyon pou sèvi Bondye, ou kapab wè l ap sèvi Bondye, la se li menm ansanm avèk tèt li ki pral konnen èske vrèman se Bondye m konnen an, Bondye nan syèl la. Papa! Pitit fi m! Dat m ap rele w la a? Oh! Mon bèl moman avè w wi pitit mwen. Sa se ton pè ki pral donnen mon argent. Jezi, my money, my money è vini. Ooh, Jezi papa. C'est toi qui as donné mon argent. W ap depale konsa. Ou pa konnen, ou pa konprann, ou pa konprann. C'est toi qui as donné mon argent. Rapid, rapido, presto. Mèt tou rantre. Hey! Non, mèt antre anvan m. Mèt antre anvan m. Hey! Mon argent a donné à ton père. Ouh! M chita wi. Papa lavi. Papa bon kè. Papa bon kè, papa lavi. Di m non. Esplike m enpe de demwazèl la. Pale! Lòt jou, papa, pandan m sou wout la, m t al regle bagay yo konnen an. Kounye a m kwaze avèk demwazèl la. Mwen w ap pran twòp tan pou pale sa w ap pale a. Ou pale frèt frèt. Papa bon kè, se nan yon rèv mwen ye. Epi m reve yon moun ki fè m kado yon pil lajan. Men, papa bon kè, epi gen yon pwoblèm. Pou manman! M leve, m ka di yon ti bagay ankò. Epi, m nan difikilte, m nan lari. Fanmi m ap imilye m, ou konnen depi w pa gen kòb. Menm si w te pi gran, ou pa anyen. Y ap imilye m, yo mete m deyò. Poukisa w pa vin jwenn mwen la pito? Isi a. Men kounye a, kounye a men m nan vrè wout la la, m nan vrè wout la. Kòb sa yo ap pou ou san ke ou pap bay okenn enterè, sof ke w ap la avèk mwen epi, paske m bezwen yon manman pou pitit fi m nan epi. M ka okipe l pou ou. Ou ka okipe l pou mwen? M ka okipe l pou ou. Men. Men, talè w ap pale yon mòd lang kòmsi m pa konprann. Èske w. Ki lang? M pa nan dòmi. Ki lang ou t ap pale menm talè? Je suis ti pale français, ti pale kreyòl an menm tan. I'm speaking. Pou manman! Ay mèt Betwan, wè sa la depi l nan men w, menm si w te pi piti ou pi gran, depi sa nan men w, tout pwoblèm nan la ap rele w. Ban m di w yon bagay. Wi. Jan w ap pale a la, m ap ba w kontra pito. W ap ban m kontra? Paske m santi w ap twòp pou mwen. Nenpòt kontra. Paske ou konn kòb, ou konn kòb la anpil. Men, ok. A kondisyon. Se mèt la pou m ta rele pou ou. Ki pou di w kòman l ap bo. Rele l, papa mon kè, rele l. M deja pwè, m deja la. Rele l. Ay, fò m soti la, fò m gen lajan. Nan sa m ye a fò m soti ladan l. Bon, m ap rele espri a. Talè, talè, talè. Bon papa lavi, papa bon kè. Ou deja konn tout sa mèt yo pral di w deja. Men lajan an deja la, jis di m ki kontra w ap ban mwen paske w gentan konn sa yo pral di. Epi pou tou fè m al a lajan, m gen dwa pral pran anpil tan. Non, m pa ka ba w lajan konsa, fò lajan batize. Batize, kote w kanpe, ou gen dwa annik di m kiyè la l pou batize. Tann mwen, tann mwen, cheri, tann mwen. Ou pito angajman oubyen w asepte okipe pitit lan pou mwen epi mwen menm pou angaje avè m. Okipe pitit lan. Angajman pa m nan pa anpil, leswa sèlman. Yon ti manje m. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Sa se yon ti bagay devan sa m wè la yo la. Okipe pitit la, ba ou fè ti manje w pou ou epi sware tout jan w vle. Bondye ki te vin soufri pou nou an, Bondye ki te pran kwa pou nou an, ki te vini pou l retire nou nan esklav la, m pa konnen si se li menm moun nan ap sèvi. Men pitit mwen, pa gade sa, ou menm ki konnen Èske vrèman vre se Bondye sa a ou vin pou sèvi? Ou konprann? Mwen, sè Mona, avanyè, frè Jan ap fete legliz la. Si w wè jan yo gade l, yon vye tenis li vin legliz la. Si w wè jan yo imilye nèg la legliz la. Bagay la fè m mal, sè Mona. Bon, bon, ou pa bon tou. Èske se sa ou t al gade? Se sa ou t ap swiv? Moun k ap gade moun mal? Kou pastè Jonathan ap preche, legliz la eklate. Hein? Ti malere a, ou chita legliz la, ti malere a chita legliz la, de l gon vye rad sou li, ou wè yo gentan ap twaze l, menm avanse yo p ap avanse legliz la ba l chita. Kisa w vle fè? Nan legliz malerèz yo, yo pa gen valè. Ok. Ebyen pitit mwen Bondye. Mwen poutèt sa m pa janm al legliz wi. Bondye gen pasyans pou ou, paske l ap ret tann ou. Li te li gen yon chèz li prepare, yon chèz an nò. Ou pa ta renmen rive sou chèz sa a? Ou pa ta renmen chita ladan l? Li ta prepare nan plas, yon plas nan syèl la pou nou. Se pou nou menm menm li te vin soufri a. Se nou menm menm li di li pral prepare plas la pou nou. Èske w ap kite lòt moun chita nan chèz sa a ke ou menm ou pa rive ladan l? E se pitit Bondye w ye tou, se kreyati Bondye w ye. Men, Mona, eskize wi, sè Mona, m pa di m p ap konvèti. Men, Sa k nan kè m nan, Bondye k konnen. Bon, si Bondye konnen l, Bondye ka lave l, Bondye ka netwaye l. Paske Bondye p ap vle pou sa k nan kè w la rann ou malad, pou l rann ou pèdi. Letènèl ka lave l, li ka pwòpte l. Eseye adrese w avèk Kris, avèk Bondye. Tande? Pa gen pwoblèm. Remèt yo nan men Bondye. Mwen, sè Mona, fò m ta gen de twa kabrit, de twa bèf. M pa vle kòmante nan levanjil la, m vin pi pòv. Fò m ta gen sa anvan. Non, pa gen sa, pa gen sa, pa gad ale sa. Anben, sè Mona, m ale, n ap toujou wè. Ok, M wè w byen resevwa m. Kounye a kay pou mwen. Ok. Bèf pou ou a, savann pou ou a.